Nou va bezal di moun pastere nou te peche. Mou rem te peche? Ki moun di bat peche? Ban poteste a hipokrite. Bonjour, bonsoit tout moun. Mwen kontap mwen avek nou jodi apou yon nouvel video. Nou konen deja de vin nou klike sou chanel sa. Nou sou chanel El Mule Janvier. Se avek an pil plezir. Mwen rentre la kay nou pou nouvel videyo sa. Bienvenu nou pral bo reaksyon paste renou sou kob anterman sè rôz lan. Li menm li fache, li pompe pou moun nidiki site ta pale sou li kom kwa yo ta kritike l poske li ta mede ti moun sè rôz yo nan mouvè chèmen li ta fe ti moun sè rôz yo pran imilyasyon. Si ou pa kwa abone sou chen sa, nou en vide ou pa abone sou chen sa, ou pa peye anyen pou sa, se gratuy, pa abliye pou klike sou si kloche lan pou ka pa joen chak videyo nou poste. Non pa mse el mle janvi, an an chene nan videyo sa, nan men videyo suiv tout suite, vwa Pastor Reno ki te laif. Si seros de pou men cheme avem, li pata ban bate, ou e cheme mba? Paske gen moun ki bliye, si m te fe sije, si, si m te fe kriz, m te fe kriz, nan relasyon m te ya, m te fe kriz, <laughs> m te fe sije, yo bat mwen, yo bat mwen, yo maltritim, m prempil kalot, m prempil pwen, m prempil pwen, yo rele imigrasyon, m prempil bagay. Donk, bon diye fem gras, yo diya, mwen la. E mwen a l'ekol, mwen fome tet mwen, mwen eduke tet pas mwen, jè deveni egzakteman se ke jè sui. Jè nou rekwete pa mwen pase, mwen bagon pase volè, mwen bagon pase zenglèndou. Mwen soti del makat, mwen se yon nan moun jiska prezan, yap diyo ke ou reno soti del makat, reno pa kon volè. On ne pas dire que sont est un bon jeune gens. On ne pas dire que son est qui, qui est frais. Son homme qui toujours senti bon. Qui sont qu pas dit de moi. On ne peut pas dire que Renault pas à l'école. <laughs> Loin de là. Ou ne peut pas dire que Renaud n'est pas formé. Ça, vous ne pouvez pas le dire. Ou ne pas dire que Renault est habillé. On pas dire que est intéressant. Ok Mais écoutez côté je vais arriver. Et je dis, je dis, hein, Kote mi la, nepot moun te ka la den. Sa ma pale jodi ya, nepot moun te ka, e te ka pale l'tou. Paske ou te gen do a ritouve nan sityasyon. Ministèm mwen nan Orlando, pandan ministèm nan Orlando, mwen kone Sero George, mwen kone Fray George, e mwen kontre yo depi de zanè. D'ayon nou nan men sekt. Se wou George malade. D'ayon m pa rentre nan relasyon moun. Dosye relasyon madame ak mesye. E pa bagay ti regade m. Se sa m ap di. Asan gen nan tout relasyon. Kelke swa jansaye. Gen de bagay ke nou pa kone. Mwen refuze komante. Sou dosye relasyon. Fre George. Ou bien paste George. Ou bien paste George. avèk madèm ni. Sa pa regadèm. Mè, lè mwen vin apren ke se wouz mouri, se wouz George mouri. Se lè mwen apren nan dosi. Mwen apren se wouz George mouri, e mwen apren sa, sa frapèm. Paske son se vant, vwèman ki fèr kè an pil moun kontan. E anpil moun kontan nan sektor evanjelik la. E menm pa e, yo touche pa e la mor de la sè rose George. E lèm apren sa, e pe ki sa m vin apren kon lout eleman de formasyon, sè rose George genyen yon asyrens, asyrens li genyen yon Se yon assurans de sante. Men se pa yon assurans de vi. E pou assurans... Kom si kote ke... Se l mouri... Ya pan tiril. Tanem byen sa ma pti. Lema apren sa. E pi... Mwen konlegi anpil pale anpil kap fet sou Facebook. Ok? Sou tout dosye se wou joj la. Dosye ma ril. Ok? men mwen menm etan ke pasteur mwen menm etan ke artis mwen menm etan ke yon servite e kap su bagay yo e pi m apren ke seroz moui je parli avek la fami mwen di yo si yo beze ed mwen yo beze suprom yo met relim ...paske mwen se yon responsable. Mwen di yo sa. Lè yo di mwen ke paste pa gen problem. Si nou beze edo, nou beze support napre lè yo. E pi yore lè m vre. Lè yore lè mwen. E pitit sèro George, fami sèro George, mwen pale avèk yo. Yo di m kon sa, paste a ou e nou... Maman nou pa ge asyranse de vi. Maman nou ge asyranse de sante. Koman kapabe denou pastor inou? E genye se la kensyat del souen ki se madame Jomak, e bien ki abite Jacksonville, si yo gen ti tre bon rapor avèk Seyo George, mwen, mwen pale avèk yo tou, evi mwen di, bon, son sel mwen, mwen ta kapab ede nou. Mwen di, son sel mwen, mwen ta ka ede. Mwen di, mwen mwen ta kapab ede, si nou bezwe fè yon, yon maraton, yon kolek de fon, paske Seyo oz mouri deja, Piske el mouri deja, fok li anteri. Piske el mouri, kelke so a jure kap fet, kelke so a, ou kompran, jure kap fet, kelke sa palan pil la, si ser oz mouri, fok li anteri. Mwen di, si nou bezè foun maraton, ebyen, eh ma e de nou pou sel, paske mwen gwen rezo, mwen ka ede nou pata jeli, si moun vle ede nou, ya ede nou. E se kon sa mde dil. Se kon sa mde dil. Ok? Se kon sa mde dil. Ebyen, seten si ke, male, mwen renkontre avek ti moun yo, ti moun yo meteyon akarot go fon mi, ou akarot go fon mi. Ma ba eksikasyon sa, once and for all. yon akawant go fond mi leti moun yo metel mwen di yo mpa gen problem nou pral pale nap mande moun yo pou yo ede nou epi mwen men map ankouraje yo pou yo ede nou mpase sa nepot moun te ka fe mwen bagay la ok nepot moun te ka fe mwen bagay la nepot moun ki ta nan plas mwen ou ta yon lider Ou genye, ou nan rezo sosyo, yon fami mando yon servis, ou vini, ou vini ran yon servis. Ok? Se sa min fe, vre ba vre, si moun yo vini, ok, si moun yo vini, yo vini nan studio mwen, e pi yo ban mwen lek akawen go fon mi yo, e share win teks li ban mwen, Mwen metel an ba paj la. Mwen dit, mwen di yo, e kombye, koman nou metel? Yo di, mwen yo meton gol 15.000 do la. Yo meten yon gol 15.000 do la, swa 40 go fon miyo. Swa 40 go fon miyo. Ok? Se ke je fe. E pi, vwèman vwèm vre priye. Lèm priye. E pi, mwen bay, mwen dit si moun yo, bay a 40 la, Si moun yo bay numeo a kaont nan, yo bay a kaont nan, yo bay lek nan, yo di tout moun ali la. Ebyen, bonje fè glas, bonje fè glas, nan 24 etan a 48 etan du tan, moun yo rive ramase kob anterman se wou joj la. Ok? Ok? yo rive ramase kob an teman se vo joj men mbral di nou bagay yo te mete gol 15000 do la le ti moun yo we nan nan 24 tan kob la ap ramase ti moun yo ale yo augmente gol la ou liye de 15000 do la yo mete 25000 do la Yo mette 25.000 lola. Me mwen menm ki samge pou mwen an sa. Mbagan a 40 sou nom. Mbagan ye pou mwen an a 40. Mbagan ye pou mwen an fami. Son servis yo mandem. Son servis yo mandem. Mbagan ye pou mwen an sa. Mbagan ye pou mwen an sa. Yo mandem yo servis. Mwen an servis la. Mwen an servis la. Son bagay mwen fey. Takou tout moun te ka fel. Tout moun te ka fel. Ok? Yo man de msebi sa man ni. M fini. M fini. M fini. M bagayen pou mwen an sa. Yo pran 40 yo yo chanjil de 15 mil dola. Yo metel 25 mil dola. Sa se bagay ki regade yo. Ki regade yo. Mem la ve... m bagye anyen ke ki gen rapor avem nan sa. Donk se jounen jodi ya, m apren ke gonseri de neg nan sekte evanjelik la, ay kol dem louzen, on pa ket louzen, nan sekte evanjelik la, ki bezon boz, ki bezon gen moun kap gade yo, ki bezon gen moun ki rekonet yo, ou kompran ? Ki beze gen moun ki e konet yo, mwen men mwen di, a 40 go fon miseroz la, li sou non pitit fil ki le e le chewin. Mpa gen rapor a bagay kon sa. E mpa beze gen okey rapor avel. Yo moun vin nan studyon, li mwen demi, yo servis. Yo servis, mwen ren ni yo servis. Mwen kompren ou karayim, Nous comprenons côté de Mia, bon problème. Nous comprenons côté de bon bon problème. Nous comprenons le sa de Dieu fait de moi. Nous n'avons pas dû espérer que bon Dieu tape les lever dans la figure. Nous n'est pas un problème. Nous comprenons le sabon de Nous comprenons le sabon de Nous comprenons le sabon Parce que nous saisis pour nous mettre bon Dieu les mêmes dans la figure. Nous comprenons le sabon de Dieu. Nous comprenons le sabon pile problème. Mwen ki sa mge pou mwen an sa. Si nap vin sou mwen direk, mwen te seroz deyo, mwen te ba e seroz la sou kote. Vin sou mwen direk. Vin sou mwen direk. <laughs> vin sou mwen direk. Men pa itilize, oge, okay? oge, okay? koze seroz, pou nou vin sou mwen. Paske, m son moun ki, m son moun ki doat, nan san sa m son moun ki dwat m son moun ki dwat tout moun konnen sa m travay di m travay di m goume pou ke vim kapab yon vi ou kompran normal san m bari ta peson moun san m bari tak moun m travay di m bagi problem ou besen popile sou facebook m bagre ou lè ou bezwen popile kom popularite a se sou do moun pou nou fel nou bezwen fel sou do moun men m, m, sa pa pase paske mwen fè bayon mwen rè non servis kon ni anon vini nap fè wonservi kolè non di tout paste ta do net ansan pou yon atere sè wò jòj bon sè wò jòj la pa ka pè ka elin pa pè del pè el Se wò jòj la, wè li pa kape ka e li, non? Nou pape del pe el, kounnya se kounnya nou wè, nou la mè tèt nou ansan. Bon kote nou te ye? Ma pose nou kesyon. Ki kote nou te ye? Ki kote nou te ye? Se kounnya la, se wò jòj telman bagay pou nou, mè lèlte la, la p'soufri. Nou pa jom te wèl pou nou te ye del. Koun ya pandal moun ria, nou te dwe baye 2000 dola, 3000 dola, se si se la, se lot bo. Mwen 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 fè travay mwen. Dzi m ki sa m fè ki pa bon. Dzi m ki sa m fè ki pa bon. Dzi m ki sa m fè. Se travay mwen mwen fè mwen mwen. Je fè moun travay. Ou kobran? Je fè moun travay. Dzi m, lò bezon a kakey. Ok, lè nou bezwen atake. Mwen mèm te di m pat ap repond, daba m pap site non person moun. Paske m pap bo popularite. Lè se wòz fin anterè, wap toune a 50 moun nan live la. Wap toune a 30 moun la de. Chak lè gen boz, monte fe boz. E pi kouri ale. Monte fe boz e pi kouri ale. Monte vò e monte sou moun kouri ale. Hein? Chak lè bezè fè boz, montè fè boz Mwen mè map toujou et lè Paske mwen pa fè popularite Mwen sou betize moun Mwen pa fè popularite Mwen sou detwi moun Mwen respekte tout moun Kan bagay se yoz la fini Nou tout nou pa chita kon nou mkote Jodi an ap di Se pou sekte evanjelik la An teri yoz Men avan ke yo te vin kote Mwen mwen fè go fon mi an Kote nou Kote nou. Asosyasyon de paste yo. Asosyasyon de paste. Asosyasyon des evanjelis. Le gran palto. Le gran limena. Le gran limena evanjelis. Kote nou. Kote nou. Jodi ya. Nou di paste gen nou fè interview ati moun yo. En pou ti moun yo vin mande. Pyo fante maman yo. Monsen sa yo te mande. Monsen sa yo te mande. Si nou temou, si nou, mamzi nou gen. Se pou nou konsyen, nou son sektèr ki an reta. Nou son sektèr ki an reta. E an reta, nou an ou an reta depi Haiti. Haiti nou an reta. Nou gen 54% moun ki Haiti ki, ki se moun l'Eglise. Ki se moun kal l'Eglise, 54%. Moun ki Haiti se moun ki al l'Eglise. Preske 60% men se moun ki al l'Eglise. Lè pou yon mè ton prezidant an Haïti, se asosyasyon de gang ki mè prezidant. Se asosyasyon de gang ki mè te prezidant an Haïti. Paske se te evanje dik la paste yo, dik retyen yo, pi gaya l vote. Pi gaya l vote. Nou demisyone. Nou demisyone. Vreman vre. Sin ton sektek te organize. Ok? Sin ton sektek te organizi, seroz ta moun ri, nou tout ta dwe kou ri reyuni ansam. Nou tout ta dwe reyuni ansam rapide. Epi pou nou di, bon, seroz moun ri, lite kon chante, nou tout apote la men fote pou nou, pou nou wè ki sa nap fe. Avan bagay la pran la ri, ou deje di amtande, ou oh, ri, e, e, e paen, ap bal kob, se si se, se la, ou obran, e e e e e e, bon, bon m bon, di nou magay, m fè ti pale sa ave nou, nou mè sèk ta evanjelik la paste ap choute sou atis, nou bata nou paste la alot boa, ki bò sa nan peyi ya, ki tap choute sou atis, ki tap joure atis, eh? nou yon pa respekte sa lot ap fè, Nou sel matan pou nou demigre. Mwen mwen di nou sa byen. Je nou regrete pa mwen pase. Mwen pa regrete pase mwen. Paske mwen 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 pa deside pou mwen kite stres touye mwen. Ok? Mwen pa deside pou mwen kite stres touye mwen. Nou ke tet nou ansan mwen konsa. Mwen pa touye nou fè riyen. Se kan mwen mwen fin fon bagay. Mwen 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 fè riyen. Ki remase tout kob la. Ki remase tout kob la. Mfi mfon bagay. Yo remase tout kob la. Par rapport a sa mfe ya. Par rapport avek gofon mi ya. Ki pemet ke yo remase tout kob la. O liye pou mta jenou remersiman. O liye pou mta jenou remersiman. E pi se paste. Kap lome nom. testan ke kom si sa m fe a son bagay ki mou ve. Sa m fe a son bagay ki mou ve. Maman ti moun yo, yo pa gen kop pou yon teril. Yo pa gen kop pou yon teril. E pi mwen men, yo vin kote m. Mwen. mwen dako pou m lan son kampay pou yo, pou yo jen kop pou yo fante mal. Ki sa m fe ki mal. Paske m tende Miami, Zimbabwe, Biafè. Mwen tan de Orlando, mwen tan de Miami, e, e, Sepotes tabrele, Atisabrele. Bon, kote nou. Kote nou. Kote nou. S'on pa ket louze, ou pa ket demisyonèr. Nou nan sekte nou youn ap goume ak lot. Nou youn ap goume ak lot, nou youn pap ede lot nan anyè. Hmm? Nou yon pape ede lot anye Nou tout nan gou Mè Sè tè de yo gade, gade on ko ona la Gade on ko ona Gade on ko ona On ko ona pase la Pa gwen asosyasyon paste Ki mè tè tè ansèm Nyon loup kampè Nyon loup fè, fè bal Fè live pou l'opital Kreyolla fè live pou l'opital Kreyolla fè live pou l'opital pou l'opital. Men kote asosyasyon de pasteur ki met ansam, pou yo fon bagay pou yo ede, alo se sè ou joj, nap fè wot sèvi kolè, eh? ke nou tapal ede, koun nyan nou bezè fè, nou bezè fè an pil moun sou Facebook, koun nyan la sè sou dom nou bezè pase, pov malere, ki sèlman bay mikoum, a 3 medam, A 3 men dam ki di yo bezantereman man yo Pou mède yo ramase kob la Mède yo, kob la ramase E pi koun ya se mwik pa bon Se mwik pa bon Mpa melange nan la jan Mpa ganyen pou mwen nan la jan Mpa koun nan yen nan kob Se seulement ede mède Yo di ya pou pas te monte Se sou non reno Se sou non reno yo monte Se sou non reno ki sa mfè Sou ra im, m konen sa nou ge poublem. Zi m mouche re nou m pa ve we ou. Kom ge yon nan nou te di kon sa. Si bon jete ban m pou voat, m tap tuye re nou. Gon pasteur wespambit ki di sa. Gon pasteur wespambit li gon radyo. Li gon radyo, li di si bon jete ban m pou voat, l tap tuye re nou. Li tap tuye m. Gon pasteur, kap preche l evanjil. Ki di si bon jete ban m pou voat, li tap tuyere nou. Kon pa stek di sa nan West Palm Beach. Nan West Palm Beach, li gon radio, mek ki met radio al nan West Palm Beach, li rete tou. La promote misye, li di misye, misye di kon sa silte bon chete kal pouvwa, premye moun li tap tuyese mwen men. Premye moun ne, mkone sa. Mba gebole sa ke mba manche la kaye nou. Mba manje nan men nou. Mba manje nan men nou. M'pallan l'egliz nou. M'pallan l'egliz nou. Ou kompren? M'pallan l'egliz nou. M'pallan l'aktivite nou. Ou kompren? M'pallan l'egliz nou. M'pallan l'aktivite nou. Nou mwen te evite m'babrali. Men jodi adim ki sa m'fek ki mal. Paske tout sepleman mwen edi ramase yon lajan pou yon atire yon moun ki mouri. Ki sa m fè ki mal? Voilà madame, c'est ça, c'était réaction Pasteur Reno, le même qui pas content pou moun l'édit ki ta ap cité non, ou bien ki ta pa kritikil pou tèt l'état Feti moun yo ap pa mande pou fè an teman sè so rose. Nou kakon ide devan di vizyon ki genyen nan sektor l'evangil la a kous de lan mò sè so rose la. Mwen te kontan pou man avek nou. Se la mwen te fè nan video sa. Mènsi pa skote enjoy li. Pa blye pou abone sou chanel sa sou pot ko abone. Si ou gen abone tout, mw te abone tou, mènsi yon pil. N'oubliez pas de partager la vidéo, ça, avec un autre monde. Moi, maintenant, un pile. Bisous, mesdames, yo, Papa, je vous messieurs. Yo. Ciao, ciao.